Èske w tande vwa sa deja? M ap parye avè n pifò nan nou tande l deja. Men, èske w konn atis la? Ebyen, manmzèl se Whitney Houston. Pou jan l te atake mond mizikal la ak plizyè lòt mache ankò, tankou mache mòd la, mache sinema, pa gen anyen k ta di sekrè k te kache dèyè vi prive l ta pral balanse karyè l tèt anba konsa. Mesye, e sa k konnen k pale tande. Whitney fèt Etazini nan dat 9 out 1963. Byen bonè nan lavi l, li te demontre yon talan eksepsyonèl ni nan domèn mizik, ni nan domèn mòd. Se sa k fè byen rapid, li te pral kòmanse nan mòd e l te jwenn bèl siksè ladan. Men, sa k ta pral vrèman met Whitney sou mache a, se premye albòm mizikal li, ki dayè te tou pote non l, Whitney Houston. Li te sòti albòm sa a nan ane 1985 e l ta pral konnen yon siksè fenomenal byen rapid. Nan sèlman kèlke semèn, li te vann pase plis 25 milyon egzanplè nan tout mond lan. E fò m di w pou epòk sa a, nan yon epòk san entènèt, ebyen 25 milyon s on chif astwonomik. Men, Whitney pa rete la, non non, malgre l te gentan jwenn siksè nan mond mizikal la ak nan mache mòd la, gen youn li potko manyen, se mache sinema a. An 1992, Whitney ta pral kolabore ak youn nan pi gwo aktè nan epòk la ki se Kevin Costner sou yon fim ki rele Bodyguard. E se aprè fim sa a Whitney ta pral entèprete mizik ki fè moun plis konnen l jodi a. Anfèt, jan m te di sa, se yon entèpretasyon. Vrè mèt mizik la se Dolly Parton. Men, kit se entèpretasyon, kit se pa entèpretasyon, se gwo bout tonton hit. E dayè ki ta pral ogmante sou popilarite l. Nan menm epòk la, Whitney ta pral sòti yon lòt albòm ki gen tit I Look to You. E gen youn nan mizik ki sou albòm nan ki gen menm tit a albòm nan ki ta pral make memwa anpil moun. La zanmi m, Whitney nan pik popilarite l. Kit se mòd, kit se mizik, kit se fim, Whitney tout kote. E konsè manzè yo se a krake. Men, ou wè lè w pa konn yon bagay, pa pale tande. Sa k ta di dèyè tout siksè sa yo, lavi atis la t ap manje pa anndan ti kras pa ti kras konsa? Ebyen, sa pa t ap pran tan pou nou te vin aprann kòman lavi Whitney te chanboule. An 2018, gen yon repòtè ki rele Kevin MacDonald ki ta pral fè yon dokimantè sou lavi Whitney kote l te revele kote sonm nan lavi Whitney. Youn nan bagay ke dokimantè sa te met deyò, se abi seksyèl yo te fè sou Whitney depi lè l te tou piti. E se yon maladi ki pa t ka geri Whitney t ap fè fas avè l malgre w te wè tout siksè sa yo. E pou atis la te ka soulaje anba panse sa yo, li te lage kò l nan pran dwòg afon. Menm si se yon bagay li t ap eseye kache pou piblik la, men anpil moun te konn sa. E se apati de la, respè Whitney te kòmanse tonbe nan dlo. La a, nou nan zòn ane 1980 yo. Nan menm epòk la, Whitney ta pral rankontre avèk Robin Crawford, ki t ap vin asistant li e ki t ap vin bon zanmi l. Men rapid rapid, yo t ap vin sispèk medam yo nan sa k pa sa. Bon, ou wè sa m vle di w la. Bon, te mèt se te vi prive moun nan, men depi se atis ou ye zanmi m, li sonnen yon lòt jan. Bagay relasyon ak Robin sa a te fè gwo tole. Se vre l te atire anpil atansyon, men se pa t nan yon sans pozitif. Pou Whitney te ka eseye detache non l e sove karyè l, li ta pral marye ak Bobby Brown ki se yon chantè nan yon lòt gwoup mizikal. Bon, la a, moun te ka di nou rive jwenn sa l te bezwen an. Epoutan, se maryaj sa a ki ta pral revele pati ki pi sonm nan. Bobby Brown ta pral fè konnen ke Whitney te vle kouri marye avè l pou l te ka detache non l ak kesyon madoda sa. E pou l te ka siyen ak yon gwo labèl nan epòk la ki se Arista Records. E sa k pi rèd la, nou menm vin aprann ke Whitney te kontinye wè an kachèt ak Robin. Men, anplis de tout move nouvèl sa yo k ap kouri monte desann sou do Whitney, pa bliye li fin fini nan pran dwòg. Sa ki t ap gen gwo konsekans sou fanmi l, sou byen l posede, sou sante l ak sou karyè l. An 2006, relasyon Whitney ak Bobby ta pral kraze plat, divòs met pye. Nan menm ane a, Whitney ta pral pèdi yon kay li te genyen nan Atlanta pou yon kesyon de dèt de 1.4 milyon dola. Whitney vin tèlman sou bouda, li oblije vann enpe bagay nan sa l te posede pou l te ka repran kab li. Men fò ta di tout efò sa yo se te an ven. M pa konn si se kesyon divòs la, melanje ak dwòg, melanje ak rimè ki t ap kouri sou li fè konnen l se lesbyèn ki te lakoz, men ane ki te vin annapre yo pa t bon pou Whitney ditou. Malgre antouraj li te oblije fè presyon sou li pou l te ka al nan seyans coaching pou l te ka retounen sou sèn mizikal la, fò ta di tout efò sa yo se te pou granmesi. M pa konn si nou byen konprann, pandan tout tan sa yo, Whitney ap soufri de yon depresyon anraje ki fè l pa ka moute sou sèn mizikal, donk o nivo ekonomik, bagay la makawon. Men kanmenm, gon kote w rive, w oblije pran konsyans, sitou lè w gen 2 timoun san papa nan men w. A wi, Bobby tou te tonbe sou bouda wi. Yo te menm rive arete l, mete l nan prizon paske l pa t vle, oswa pito m di, pa t kapab reponn a pansyon alimantè timoun yo. Bagay la myèl. Bon, rive yon lè, Whitney fè anpil efò pou l te ka relanse nan domèn mizikal la. L al nan seyans coaching, li fè yon poze sou dwòg la, men, w ap gade ofon, se tankou Whitney te nan yon twou e l pa ka sòti ladan l. Kit se pwomosyon l fè pou mizik, kit se prestasyon sou sèn, tout te mal pase. Sa k pi rèd la, nan menm epòk la, yo vin dekouvri l gen yon enfeksyon nan kòd vokal li. Bon, ann di bagay sa a kraze karyè atis la nèt, paske yon atis san vwa, se yon atis ki pa atis. Sa w tande a zanmi m, se konsè k ap anile, medya ap met bouch nan vi prive l, bagay la tèt anba nan men Whitney. E nou sonje sa l konn fè lè bagay yo sakaje l konsa? Wi, Whitney retonbe nan dwòg pi rèd. Sa ki pral lage Whitney nan yon lòt pi gwo depresyon toujou. Bon, pou n ale pi vit, m ap epanye nou de tout lòt move detay ki pase nan lavi Whitney pandan tan sa yo. Tankou separasyon l ak lebèl la, relasyon l fè ki pa mache, avèk yon pakèt lòt bagay ankò. E li te lè pou sa n pa t vle tande a rive. Nan jou ki te 11 fevriye 2012 la, yo te envite Whitney nan yon sware gala. Nan menm sware 11 lan, anvan menm Whitney te vin nan pwogram nan, yo te jwenn li san vi nan chanm otèl li. E yo detèmine ke Whitney mouri nwaye. Men pil medikaman yo te jwenn bò kote l yo ak gwo nivo kokayin yo te jwenn nan san l fè n konprann Whitney Houston te mouri ak yon ovèdoz ki te pwovoke yon arè kadyak. Lavi l pase mal. Wi, Whitney Houston, youn nan vwa ki make mond mizikal la, sòti nan gwo siksè, tonbe nan echèk total. Pa bliye abòne e di m ki istwa ou ta renmen tande nan pwochen videyo k ap sòti yo. Epi klike la pou gade yon lòt videyo.